Bip Studio Record. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe, di m non kote w te ye, ou pran tout. Yow baz, sa k ap fèt? Ah nou la wi menn, nou poze. Ki mirak ou rele menn? Konnen nèg prèske pa gen tan, se nan boutik la nèg rete travay tout jounen. Oh oh! Konnen konsa, fò nèg brase frè, fò nèg brase. E ki bon nouvèl ou genyen? Se sòti m ap sòti la lakay la, m gon bagay m pral jere la paske semèn nan k ap vini an m p ap la. Chè m rele w gon bagay m gen m di w. E madanm ou gen fanmi isi? Non, madanm mwen pa gen fanmi isi non menn. Ah, chak tan m toujou wè l pase devan boutik avèk yon patnè, m pa konnen, m mande w. Chak kou m pa la, li sòti ansanm, chak kou m sòti, ou wè l antre avèk yon patnè? Monchè, e sa wi, m ap kontwole depi lòt jou la. Ki bagay sa? Fò w mete siveyans sou madanm ou paske. Non, m antre manzè Chili, m pa, depi lè l antre a, l pa gen okenn moun, li menm zanmi l pa genyen. Li pa janm di m si gen, li pa janm di m si gen moun ki konn vini. Ah monchè, e plizyè fwa wi, e mete siveyans sou sa wi, mete siveyans sou madanm, pa mete m nan zen non papa. Non pa enkyete w, m pap mete w nan zen menn. Antoulèka mèsi menn, gon bagay m pral regle la, m pral regle li menn epi n ap pale. Ok monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò baz. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe. Kòman w ye la? Bonswa. Non, sa va, sa va. Oh, sa k pase? So, ban m di w, kòm ou konnen demen. Sa va. Sot dèyè a, m peye tout bagay yo. Dakò? Sa ki pase, ou konnen demen si Dye ve, m pral fè 2 semèn andeyò avèk travay la. Wi. E sa pou fè pou mwen, fè malèt ou, kanpe, fè malèt ou, m ap toujou kanpe. M pa fache cheri. Se pa tout lè pou m gen kè kontan, dakò? Fè malèt ou, demen, apremidi a, m pral travay la, soti m soti sot travay la. Non, soti m soti sot travay, m ap tou pran men nan kay kouzen mwen. Poukisa m pral fè malèt mwen an? W ap degaje. Enben, se mwen k dirije. Poukisa m pral kay kouzen w la? Sa se kay mwen, poukisa m pa ka ret ladan l? Antoulèka, fè malèt ou, lè m rive anba m rele w pou vin jwenn mwen. Ou se yon moun k ap goumen, sa k pase w? Oh! Salut, très bien chérie. Sa ye byen. Ah, m la, e pa de tan m fè anba, m ap tann ou, m pa janm wè w. M t ap pale nan telefòn ak mari m nan, se sa k fè sa. Misye pa la non? Non. Waw. Ou pa anvi antre? Oh, kay pou mwen chérie. Ann ale, bebe. M al montre w. Antoulèka, non, m oblije. Non, m pa renmen sa pou sa m pa ka ret lakay mwen. M ap pase pou sa. Non, sa k ap fèt kouzen? Ou konnen. Ou konnen m anfòm wi, e donk, ou konnen m travay mwen se yon kad chak semèn mwen yon zòn. E kòm mwen prale nan pwovens, m pral yon travay m pral fè pandan 2 semèn, m pa t vle kite Ketou lakay la pou kont li. Donk, m oblije vin avèk li la, m ap kite l la. Kòm ou te di m gon chanm ki disponib ki poko gen moun ladan l, m panse ke li ka fè kèlke jou ladan l, yon 2 semèn, apre sa lè m vini, n ap òganize nou. Bon, kouzen, jan m te di w la, e m gen yon chanm m te anfème yon moun, e m gen yon lòt ti chanm a vid. E m kwè y ap an sekirite, m kwè w ka kite l la ansanm avèk mwen. Non, se paske m konnen l ap an sekirite ki fè m mennen l la men. Bon, sa l genyen ki fache konsa? Sa k konnen? Ou pa bezwen okipe l, e konsa l ye. Ou mèt chita. Kòm li ka fatige, e ou ka chita. E fò. Fòk ou di m kòman bgy yo ye, fòk ou pa pete fyèl mwen, ou konn kòman m gon kay m ap peye la, se paske m pa vle kite l lòt bò a M konn tout bagay, m konn tout bagay kouzen. Bon, ou konnen kouzen, n ap jere sa an fanmi, ou konnen kòman bagay yo ye Chili. M pa kraze w twòp, n ap jere sa jan nou kapab. Bon, sa va. Antoulèka, papa, respè wi. E. Kay deja pou ou, kouzen. Kay deja pou ou la. E, non, gen kèk bagay pou n pale toujou wi. M konnen w pa t ap, m konnen w pa t ap lage m. Mwen e sa menm, tout bagay kay pou ou. M pral. Bon, vwazen, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, vwazen? Depi maten m pa wè w non, ou te sòti? Non, nèg pa te la konn a mwen. Se misye nan fèmen kay la. Oh, misye ki pral pran lòt chanm nan? Non, madanm misye ki pral pran lòt chanm nan, paske misye pa t la. E vwazen sa se madanm kouzen mwen. Mwen byen cheri. Sa ye? Ah m la, e pa de tan m fè anba, m ap tann ou m pa janm wè w. M t ap pale nan telefòn ak mari m nan, se sa k fè sa. Misye pa la non? Non. Waw. Ou pa anvi antre? Oh, kay pou mwen cheri. Ann ale, m al montre w. Se li menm ki pral viv nan kay la ansanm avèk nou. Lanmou, chak moun konprann li jan yo vle. Se sa k fè nan relasyon yo abize li jan yo vle. Lanmou bèl, se lè nou chak konprann lòt, se lè nou chak pran swen lòt. Bebe di m non kote w te ye, ou pran tout tan sa pou w vini. Nan kè m ou mete yon souri, ou prezan jiska lenfini. Fò m di w tou, depi lè la fanm pa fè staj nan vi m ankò. Ou tèlman byen jere m pa bezwen lòt fanm nan vi m ankò. Lè fin ankò.